silvouplè? Ou monnen? Wi. Kòman w rele? A? Kòman w rele? Moïse. Nèg ki bò w ye? Nèg Pòtoprens. Nèg Pòtoprens? Wi. Ki laj ou? 18 an. 18 an, m pa gen pwoblèm m ap ede w. Men, nèg kote w abite? M anba a nan homeless shelter a. Kot manman w? Manman m la. Kot papa w? Delray, papa m Ayiti. E vre? Wi. Poukisa w ap mande? A? Poukisa w ap mande? M bezwen kòb pou manje. Ok, men kijan ou pa t ap mande avan? Sa w t ap fè avan? A? Sa w t ap fè avan? M t ap travay. Ou t ap travay? Wi. Kisa k fè w pa travay toujou? Tann mwen. M pral pran yon ti kòb m bay misye. Kisa k fè w pa travay avan? Manman m te mete m deyò. Poukisa manman w te mete w deyò? M pa tande. Ou pa tande? Wi. Ok. M ap ba w, m ap ba w, konbyen kòb ou bezwen konsa? On 20 dola. On 20 dola? Wi. Kote w dòmi menm? Anba nan homeless shelter a. E wi? Wi. Men m wè w ap fimen sigarèt tou. On moun ki ban mwen. E wi? Wi. Enben, mwen m pa gen pwoblèm pou m ede w, men fò w fon jan, fò w sot nan lari a. Wi. Si m retire w nan lari a, w ap tounen? Si m retire w nan lari a, w ap tounen? Non. Konbyen kòb ou fè nan yon jounen? 10 dola. 10 dola? Non, men ou pa ka fè 10 dola. Men fanmi w, manman w, yo pa gen telefòn ou? Non. Yo pa gen telefòn ou? Non. Ou cho? Yo pa konn kote w ye? M konn rele yo. Hein? M konn rele yo. Lè w rele yo, sa yo di w? M pale avè yo. Ki, ou gen telefòn? Wi, l pa nan sèvis. Ok, but ki nimewo telefòn ou an? 16 54 9 00. 754 900. 9564. 9564? Wi. Enben ok. Si w rejwenn kontak manman w, ou pral jwenn li? Wi. E papa w? Papa m Ayiti. Ok, bon, si w rejwenn manman w, ou pral jwenn manman w? Wi. Ok. Ou vle m refè w jwenn yo? Wi. Ou si? Ou si? Wi. M ap refè w jwenn yo. Ann ale, m pral ba w. Ann al non. Let's go. Fon ti poze sou sigarèt la menm. Yo m pral ede. Kòman w ye la? Head south. E m jwenn ti jèn sa. Misye se yon ti jèn ayisyen, misye nan yon pozisyon difisil. M pral eseye ede misye. M pral eseye fè misye jwenn fanmi l, ok? Misye nan difikilte. Gen ti jèn nan Etazini an k ap pase mizè tou. Ti cheri, pa gen ATM la pou m ta pran yon ti kòb? Yeah. Yeah, brother, man. Wè sa m te di w? Yeah. M ap ba w yon ti kòb, ok, man. Men m ap ba w kòb la, fòk ou, fòk ou, fòk ou, fòk ou pwomèt mwen ou pral jwenn fanmi w, man. Wi. Ou tande sa m di w? Pran nimewo m nan. M ap pran nimewo w, pa bezwen enkyete w. M ap pran nimewo w. Ou di m si m ba w kòb mwen, ou pral jwenn. Ou di m si m ba w kòb mwen, w ap fè yon jan pou m fè w jwenn fanmi w, e pa vre? Wi. Ok. Ki bon non w ankò? Ki bon non w? Ki bon non w? Steve. Steve? Wi. Ok, Steve. Ou di m bon non w se Steve. Ok. Konbyen tan w gen nan lari a depi w ap mande? Konbyen tan w gen depi w ap mande? Konbyen tan w gen depi w ap mande? M gen yon bon ti tan. Yon bon ti tan? Wi. M ap pran. Men non. Mèsi. Pran nimewo m. N ale, ou mèt mache, n pral pale deyò a. Anfòm? M ap fè w rejwenn fanmi w. Paske. Fè ti kenbe sa pou nou, silvouplè. Fè ti kenbe telefòn sa pou nou. Vini, come here. Steve! Wi. Vini, vini, vini. Misye se yon ti jèn ayisyen. E nou kwaze, n ap goumen pou n fè misye rejwenn fanmi l. Ou tande? Wi. Kòman w rele? Pale fò, pale fò. Steve. Ou rele Steve? Wi. Manman w Dèlre? Wi. Papa w Dèlre. Ban mwen sa kat ou a make. Papa w Ayiti. You can help me out with $5. God bless, ok? So sa se yon ti jèn ayisyen. Misye nan lari an, misye di ap mande tout moun 5 dola. Men nou menm, nou pa aksepte jan de bagay sa yo. Nou vle pou misye. Frè m, kenbe telefòn sa pou mwen, please. Nou vle. Vini, fò sa avanse, vini. Yeah. Trè enpòtan sa n ap fè a. Avanse, vini la. Vire l konsa, vire l nan lòt sans. Yeah. Nòmal, konsa. Konsa. Ok. Non, brother, konsa, konsa, like this. Oh, yeah. Yeah. Retire men w, ok. Misye, se yon ti jèn ayisyen nou jwenn. E, men sa misye, men papye misye ap mande, ok. Misye ap mande. E, nou menm, nou vle pou misye rejwenn fanmi l, paske, ou konnen ou te ka lekòl la nan moman. Head south toward 45th Street. Ou te ka fè yon ti travay tou. Ou konnen tou, sa w ap fè a e pa li ye. Paske lè yon ti jèn ayisyen tankou w, avèk sa l ap mande, li fè peyi a parèt mal, li fè peyi a parèt lèd. Ok? So nou pa vle sa ankò, n ap mande pou fanmi misye rejwenn li osi rapid ke posib. Nimewo telefòn ou se kisa l ye, frè m? 754. Yo, tande sa misye ap di. 754 900 9564. Ok, di l an kreyòl, nimewo telefòn ou. M pa ka di l an kreyòl. Ok, 754. Yeah. 900. Ok, 754 900. 95. 95 95. 64. 9, ok, 64. Oubyen, rele m nan 5, e la w toujou ye, pa vre? Wi. Fanmi misye, rele m nan 561 818 99 02. Paske nan pozisyon nou rive la, nou pa nan pozisyon pou jèn ti ayisyen yo ap vann imaj sa a nan lakou Etazini ankò. Nou bezwen pou ti jèn yo al lekòl, pou ti jèn yo al travay, pou ti jèn yo, nou pa kapab ankò paske lakay deja pa bon. Se yon ti, si w gen, ou konnen gwo chans ou gen la, paske w Ozetazini an, ou konnen gen nèg ann Ayiti la k ap tiye moun, ki pare pou manje moun pou yo ka vin la. Men si w vin la w konnen w pa ka kenbe sa nan men w ap mande. Ou tande sa m di w lan? Li pa bon, li p ap bon e nou p ap dakò l. M ap goumen pou m fè w jwenn fanmi w e telefòn ou pa bon, si m vin la demen èske m ap jwenn ou? Ou di si yon moun pran w, li retire w nan lari a, ou p ap tounen nan lari a ankò. Ou dakò sou sa? Ok. Nou pral goumen pou n fè w jwenn fanmi w, ok? Pou n retire w nan sitiyasyon w ap mande a, paske w wè sa e pa li ye. M ap ba w plis kòb, m ap ba w plis kòb ke sa, men an atandan m ap chèche fanmi w, ok? Li pa bon brother. Ou se yon jèn, ou pale anglè? Ok, ou pa fimen? Ou fimen, m santi w ap fimen. Sigarèt. Apre sigarèt la, sa w fimen ankò? Anyen. Ou fimen bòz? Gen de lè. Gen de fwa w fimen ti bòz? Wi. Ok. E n ap al goumen pou n fè w jwenn fanmi w, ok? Ou wè sa? Wi. Konbyen kòb ou konn fè pa jou? 20 dola. Ok, so sa vle di, m gentan ba w kòb pou jounen an, ou mèt rantre lakay ou kounya. Wi. Rantre nan baz ou, n ap al met grenn sou nou pou n jwenn fanmi w, ok? Ok. Ok brother. Degaje w, ou mèt ale menn. One love. W ap tou jete papye k nan men w lan? Wi. Enben jete l. Rantre nan baz ou. Ou mèt jete l wi. Wi. Li pa nòmal menn. Jete papye a brother. Ok. Enben m ap vin chache w la demen tande menn. Enben ok. Hein? M ap vin chache w la demen, m pa konn a kilè. Nan nenpòt lè a m ap vin chèche w. Yo, piga e manti w ap ban m non, papa. Head south. M pale w menn. Yo. Pa ban m manti non, papa. Lè m vin la demen fò m jwenn ou wi, atis. Ok frè m. Paske gen de bagay nou p ap dakò ankò menn. Ayisyen, nou pèdi tout sa nou te ye deja. Nou pa ka vann imaj sa. Ok frè m. Demen m ap vin chèche w la menn. One love. Kaka sa menm. Jèn ti ayisyen ki poko menm gen yon ti laj. Yon ti jèn ti ayisyen ki poko menm. Misye poko menm gen 20, 22 zan. Pou misye kanpe, pou misye ap mande devan yon store menn. Non pa gen kaka konsa, nou di non brother. Anfòm? Yes I frè.